Vin aprann ansanm avè m rezon ki fè telefòn ou pa ka kenbe chaj. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè n ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, m pote pou nou opsyon pou nou dezaktive nan telefòn nou, ki pral fè telefòn nou kenbe chaj plis, ki pral fè telefòn nou fonksyone nòmal. Nou konn wè telefòn nan nan men nou la fonksyone epi li di chaj on moman san ke nou pa fè anyen sou li. Jodi a, m pral montre nou youn nan opsyon ki fè telefòn nou di chaj vit. M ap pote lòt yo pou nou nan pwochèn videyo. San pli tade, ann ale, nou prale nan paramèt telefòn nan, nou prale nan paramèt telefòn nan. N ap chache paramèt telefòn nan, n ap antre ladan. Epi lè n antre ladan, nou pral antre nan Google telefòn nan. Ok, nou jwenn li. Nou antre ladan. La, n ap antre nan Google. Epi nou prale nan 3 ti pwen nou wè ki anlè a. N ap klike sou li. Epi nou pral nan dezyèm nan ki se itilizasyon e dyagnostik. N ap antre ladan. Epi sa nou wè ki aktive a, n ap jis dezaktive l. Depi ou fè l konsa, ou dezaktive l, imedyatman ke ou fè sa, telefòn ou a fonksyone nòmal paske li menm, tanzantan l ap fè telefòn nan travay pou l te kapab voye dyagnostik ale. Lè sa l fè telefòn nan travay plis e fè telefòn nan dichaj pi rapid. Donk se te videyo sa m te pote pou nou. Mwen espere ke nou anfòm, nou te kontan videyo a. M ap pote lòt astis pou nou nan pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine.